Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi, kè kontan pou kapab eseye twouve m dèyè kamera pou m pote pou ou emisyon ke w renmen anpil la, emisyon Sa w dwe konnen ki pase sou chanèl YouTube Révélation Production, paj Facebook Révélation Production epi kont TikTok Révélation Production tou lè vandredi 7 è nan aswè. Jodi a mwen deside pou m santralize m sou yon dosye ke m jije ki ekstrèmeman enpòtan, k ap ravaje kominote esteryèn nan. Mwen deside pou m pale de dosye sa a, se paske mwen wè se pitit Lestè ki deside pou fè Lestè mal. E se pitit Lestè ankò ki dwe batay pou sove Lestè nan sa ke l twouve l jounen jodi a. M panse kanmenm tout pitit Lestè, sa ki Ayiti, sa ki aletranje, e sa ki prensipalman nan komin Lestè, k ap viv tansyon k ap eseye devlope anndan kominote a nan dènye moman yo, ki vin plis difisil e plis frajil. Paske gen moun, petèt Lestè oubyen pitit Lestè, ke n te ka konfye sou yo, ki te kapab ede nou pou nou sòti nan sitiyasyon an, men petèt ki pran sa alalejè oubyen kanmenm ki gen pòte nan enterè pa l. E non pa m se Sufra Robinson, se mwen menm ki prezante emisyon an, epi m gen Jeff Debris, se li menm ki toujou dèyè kamera. E mwen pran tan m pandan tout semèn nan pou m ap reflechi sou anpil bagay k ap pase anndan kominote esteryèn nan. E sa yo menm ale pi lwen pou m ap gade kantite de resous ke kominote a li menm li genyen. E men malerezman, ki pa eksplwate oubyen ki poko ka eksplwate, e pa rapò avèk sa k ap devlope lakay nou, chak grenn moun nan kote ke nou souche, nan kote ke nou menm nou kwè. Tout refleksyon m yo, yo rive chita sou plizyè kesyon ke m ap eseye rive poze tèt mwen. M jije nesesè pou m fè yon ti pale avèk ou sou sa. Nan nesesite ke m ap eseye kreye sou refleksyon m yo, mwen gen plizyè bagay k ale pi lwen, wi. Men mwen gen 3 gran kesyon ke m santi ki nesesè pou m fè yon ti gade avèk nou nan emisyon Sa w dwe konnen jodi a. Ann gade 3 gran kesyon, se kisa yo ye? Kisa ki lakoz jous kounye a Lestè pa ka byen eksplwate resous li yo? Dezyèm kesyon ke nan refleksyon m ke m ale, poukisa Lestè pa sant de baz tout pitit li yo? Sa vle di ke Lestè pa sant denterè tout pitit li yo vrèman. Twazyèm kesyon ki enterese m se kisa ki dwe fèt pou nou remedye ak sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a nan Lestè? Enben, nan 3 grann kesyon nan refleksyon ke m ap fè yo, m poze nou la a, petèt sa ka rive anpil nan nou nan Pitit Lestè nou ka ajoute nan kesyon yo, sa ka rive tou nan refleksyon nou oubyen nan kesyon ke m poze nan eleman de repons m al tante bay yo. Nou ka apwofondi, nou ka ale pi lwen ke mwen menm. Li p ap deranje men kòmantè nou yo, sijesyon nou yo, l ap enpòtan pou mwen pou pwochèn emisyon k ap vini. Enben, pou premyè kesyon an, pou mwen, se paske nou kreye lakay nou, e se li menm ke m baze pou m eseye gade, nou kreye lakay nou yon divizyon mantal, petèt ki vin yon siy de konplèks, kesyon mwen se nèg santrevil, lòt la se nèg seksyon kominal oubyen nèg andeyò, oubyen ke nou pa trete menm bagay yo, nou pa wè bagay yo menm jan. Konprann? Swa ke nou gade timoun k ap vini yo pa rapò avèk pozisyon ke m genyen, e m kreye l lakay mwen, e m menm enkane l nan lespri lòt timoun k ap vini yo, petèt yo menm ki pral trennen menm refleksyon ke m te genyen yo. Anpil nan nou, nou prime tou kesyon de lajan ke nou genyen sou sa ki gen rapò avèk konpetans anndan kominote a. Tout sa l ka fè anndan kominote a, vi ke nou posede oubyen kanmenm nou sòti nan yon zòn ki diferan pa yon lòt, enben nou pa rantre wè enterè nou tout nèt ladan. Sa vin rann ke nou pèdi anpil sa ki gen rapò avèk devi vizibilite yo. Sa vin eseye rive sou deriv ki vin ap eseye poze sou kominote a. Koz anpil nan nou, nou konprann ke avèk sa ke nou posede, nou ka fè tout bagay. E li dwe bon tou, paske nou posede e nou rele moun pou nou fè tout bagay ke nou ka achte l avèk kesyon de lajan. Men san gade valè ke kominote a li menm li genyen kòm konpetans, kòm resous, nou mal eksplwate yo. Nan dezyèm kesyon nan refleksyon m nan, Lestè pa sant oubyen enterè chak grenn nan nou. Se paske nou kreye yon siy de konplèks lakay nou. Rezon an senp. Gen nan nou ki konnen nou se pitit entèl, lòt la se pitit entèl, nou te lekòl tèl kote, nou depanse tèl kòb pou fè sesi, pou fè sela. Ebyen, kijan ou pral vle mwen menm pou m viv? Oubyen kijan nou menm nou pral dakò ke pou m konsidere entèl nan tèl fason pou m eseye avanse ladan l? Mwen pran le swen pou m ekri kesyon yo nan refleksyon m yo, nan enterè ke m genyen yo. Enben, yo vini kounye a pou l pa enterese w, paske mwen se pitit entèl, mwen te lekòl tèl kote, e entèl pa kamarad mwen, e kantite de kòb ke m te depanse lekòl, avansman ke m te fè, enben sa a, m pa wè mwen menm ki pral eseye chita otou de yon menm tab avèk entèl pou m kapab eseye fè tèl, pou m fè tèl bagay, pou m rezoud tèl bagay. Se paske listè pa sous denterè nou, paske listè pa baz de done nou pou nou sove l nan sa ke n ap viv jounen jodi a. M panse ke n ap dakò avè m, nan tout sosyete dinamik, ap toujou sa ki gen rapò avèk divèjans dide. Wi, men rezilta final yo, n ap dakò avè m tou, yo chita sou baz de done a, li ta dwe Lestè. Oubyen kominote a ki se Lestè. Jounen jodi a, mwen konprann gen anpil nan nou, Lestè fyè de nou, men malerezman nou pa fyè de Lestè. Se paske nou gen yon lòt enterè. E se sa ki vin poze jounen jodi a pou nou chak la nou antre nan bak lan, pou nou goumen, pou nou sòti de sitiyasyon ke nou ye a. Men se nou menm ankò k ap kreye oubyen k ap mete gaz oubyen k ap vide lwil sou ti dife k ap eklate jounen jodi a. N ap konprann si Lestè pa t nan enterè oubyen pa t baz de done yon moun tankou Etienvil Etyèn, Mesye Mèseda, Jean Ducamel de Rosma, ou konprann ke Lestè t ap rive komin jounen jodi a? Èske l t ap komin jounen jodi a? Si Lestè pa t sant de done oubyen enterè, n ap pale de mouvman MPK, jounal Banbou, ki batay pou goumen egzakteman fè Lestè yon sikonskripsyon, avèk tout eleman ki te ladan l yo, ou panse ke Lestè t ap sa l ye jounen jodi a? Hum? Ok? Lestè pa t ap sikonskripsyon si tout moun sa yo pa t konsanti gade batay la, si tout moun ki fè Lestè komin yo. M panse si n ale nan listwa, n ap konprann ki peripesi moun sa yo pase. Men jodi a, nou remake ki sa ke n fè Lestè devni. Pandansetan, nou tout nèt nou se pitit Lestè. Nou tout nèt nou se pitit Lestè. Men Lestè dwe sant denterè, sant de baz nou. M pa bezwen konnen nan ki fanmi ke w sòti. M pa bezwen konnen ki fòm de travay ke w ap fè. M pa bezwen konnen nan ki lekòl ke w te lekòl. Men atansyon, yo di pye bannann nan menm lè w tande fèy lan l ap vasiye. A! Li gen yon sèl kote pou l vin ratousi. Ou li gen yon sèl kote pou l vin desann. Se nan pye bannann nan. Lestè fyè de anpil pitit li, men malerezman gen anpil nan pitit yo ki pa fyè de Lestè. Nan twazyèm kesyon an ki di egzakteman, mwen di sa ki ta dwe fèt pou n remedye ak sitiyasyon sa a n ap viv jounen jodi a. Li pa lòt ke kreye yon sinèji lakay nou tout. E pou nou tout konnen tou ke sa Lestè li reprezante pou nou antanke manman, si l malad, pou l jwenn lavi, li pa lòt ke nou menm ki dwe mete tèt nou ansanm pou n sove l. Wi, jodi an, li fè yon apèl a la konsyans lakay tout pitit Lestè. M pa bezwen konnen nan ki seksyon kominal ou sòti. M pa bezwen konnen nan ki lokalite nan seksyon kominal ke w sòti. Rekonèt nou tout nèt sa Lestè ap viv jounen jodi an ki difisil, se nou menm ki mete l ladan l. Fò n pran konsyans. Kèlkeswa kote w ye. M pa dakò pandan nou fè konfyans avèk entèl ki pi pwòch nou ka ede nou, men entèl tou ka rale nou depoze nou nan labou santi an. Lè n konnen ke jounen jodi a youn nan nou ap tire sou lòt, nou fè Lestè plis mal. Lè n konprann ke Lestè viv de agrikilti, epi youn nan nou kenbe zam kont lòt, nou fè Lestè plis mal. Lè n konprann ke Lestè viv de mache a moun k ap vini, nou fè moun yo pa ka antre, nou fè Lestè plis mal. M ka konprann ke jounen jodi a n ka kenbe yon machin, nou ka kenbe de grenn moun, nou fè 4 goud, 5 goud, 25 goud nan men l. Men e rès pitit pitit nou, e rès kouzen frè n sè nou yo, e rès matant nou k pa ka vin fonksyone, e kouzin kouzen nou k pa ka fin lekòl yo. Nou fè yo mal. E tou nou pa fè tèt nou byen tou, nou fè tèt nou mal. Paske nou rann manman nou ap soufri ki se Lestè. Ki dwe sous denterè nou, ki dwe egzakteman baz de done nou. Se pou tout pitit Lestè gen konesans sa, e gen konsyans tou. E menm regade konpetans yo, ke yo dwe renmen kominote sa pou nou sòti ladan. Jodi a, m pa bezwen konnen pou m santralize m sou sa anpil nan nou ap di. Swa mal oubyen byen sou kominote a. Dèfwa gen moun menm ki remake lè n ap eseye mete tèt nou ansanm pou nou sòti tèt nou nan sitiyasyon, l ap pwovoke nou avèk dè pawòl, l ap fè dè zaksyon malonèt, epi ou menm pou swiv liy nan, epi sa w tande a, nou tout nèt nou tonbe nan yon twou san fon, nan katchaboumbe. Gen moun ki atake w sou kesyon de konpetans ou, se paske l remake w ap fè twòp efò wi. Epi ou menm w al antre nan liy li an epi sa w tande, w al kreye yon divizyon. Humm. M ap di a tout pitit Lestè fò w trè vijilan e fò w trè veyatif ak sa k ap fèt la. Gen moun ki la pou vin fè divèsyon, gen moun ki la k ap vin fè pwomosyon, gen moun k ap vin fè pwopagann, gen moun ki la tou k ap alimante sa k ap fèt yo. Fòk nou pran anpil prekosyon nan fòm de repons ke n ap ba yo. Men sèlman, m bezwen plis volonte lakay nou pou Lestè sòti nan sitiyasyon ke li ye a. Se vre ke gen anpil inisyativ ki pran, plizyè komite fèt pou chita pale avèk les seksyon kominal, chita pale avèk moun ki nan santrevil, chita pale avèk chak grenn moun ki gon sètèn responsabilite anndan kominote a pou nou wè nan ki mezi ke Lestè ka garanti de sekirite. Men gen moun ki pa antre nan demach la paske toutotan gen sekirite, li pap viv. Men se ensekirite a ki fè l sa li a. Se ensekirite a pou fè moun ap rele l tonton. Se ensekirite a ki fè pou moun ap mache tèt bese devan l. Men manman li menm li stil ap soufri. Se pa posib. Lestè anvi viv. Pitit Lestè vle viv. Nou kreye trè twòp nostalji lakay pitit Lestè. Ni sa k deyò vil lan, ni sa ki andeyò peyi an, yo anvi vini. Men se ki posiblite nou bay mesye dam? Ann bay Lestè yon chans pou l viv. Ann bay Lestè yon chans pou pitit li viv ladan l. M pa bezwen konnen sa w sòti Mapou-Lagon, sa w sòti Joanis, sa w sòti Gran Kay, sa w sòti Platon, sa w sòti Lakwa Piris, sa w sòti deyò Savann, sa w sòti Peti Dedin, sa w sòti Penyen 1, Penyen 2, sa w sòti Otsous, sa w sòti nan santrevil, nan diferan lokalite oubyen blòk ki egziste yo. Nou tout tèt nou se pitit Lestè. E sa k ap fèt Lestè mal la, se nou menm ki fè l. Li pa lòt moun. E n ap pwofite pou n mande tou avèk lekòl yo, fanmi yo, voye, sitou paran yo, voye je sou timoun yo. Gen twòp jèn k ap fè de nouvèl rankont la, yo pa konnen yo, e yo enfliyanse yo, yo alimante yo nan anpil vye aksyon ki malonèt. Epi demen si Dye vle se nou k bal kriye. N ap mande a lekòl yo, eseye jere kou sa pou nou, avan menm nou demare a chak grenn pwofesè. Aprann timoun yo renmen kominote a. Aprann yo solidarize yo avèk moun ki bò kote yo a. Aprann yo konnen kominote a pa ka devlope san yo menm. Pyès moun pap vin fè le byen pou nou si n pa deside pou n fè le byen. Lestè renmen nou, men nou dwe degaje lanmou sa tou pou Lestè. Si nou se pitit Lestè, men manman ap soufri, l ap kriye la. Vin gon mizè atwòs, vin gon gwo pwoblèm anndan kominote a. Men se nou tout nèt ki pou met tèt nou ansanm, nou konprann sa? Jodi a mwen menm m ap soufri, ou menm tou w ap soufri. Lè w gade gen ti bagay ke w pa ka jwenn. Ou gen machandiz ou bezwen vin nan mache a pou w vann li, ou pa ka rantre. Moun ki lese anvi travèse, ou mete yon baryè pou moun nan pa travèse. Men pandansetan nou tout la pou se pitit Lestè. Men nou oblije kite van divizyon an. Van divizyon ap mennen nou, nou kite se yon lòt gwoup de moun ke Lestè pwodui, renmen, travay pou ba yo sa yo bezwen, e jounen jodi a k ap rann Lestè engratitid. Men yo fè Lestè plis mal, plis tò. Nou anvi viv. Bay Lestè yon chans mesye pou l fonksyone. Mesye dam banm di l konsa. Se vre ke gen anpil nèg epi yo fè kapital politik yo, kapital ekonomik yo, yo alimante nou, yo ba nou zam, yo fè tout bagay. Men kiyès nou fè byen avèk yo? Kiyès k ap benefisye l? Kiyès nou fè tò? Menm pwòp tèt nou ankò. Antouka, mwen pa vle twò long, men m te tyen aske pou m te fè ti pale sa yo avèk nou. Non pa m se Sifra Robinson, emisyon rele Sa w dwe konnen. E m espere pwochèn fwa, mwen alimante m nan yon lòt apwòch. Ou menm si w gen yon sigjesyon, si w gen yon bagay ou anvi plis avanse, pataje l avèk nou, ou ka menm fè l nan kòmantè la. Mèsi anpil.